Nan videyo pase a, mwen te montre egzakteman kòman w kapab konjige yon vèb ki tèmine an AR o prezan e tèminezon yo. Jodi a, m pral eksplike nou kòman n kapab konjige vèb lan a lenpafè e ki tèminezon ke l dwe gen. Pa bliye m te di w vèb la gen de pati, li gen yon pati radikal e la tèminezon. Jodi a, a lenpafè, nou pral wè kòman nou kapab konjige l. Kilè mwen itilize a lenpafè? A lenpafè se yon bagay ki fèt dan le pase, ki rete dan le pase. Donk, jodi a, li trè trè enpòtan pou konnen kòman w kapab konjige yon vèb ki tèmine an AR, men a lenpafè. Lè m gen dyo, vèb la ap tèmine an aba. Lè m gen tou, l ap tèmine an abas. Lè m gen él, ella o usted, l ap tèmine an aba. Lè m gen nosotros, l ap tèmine an ábamos. Lè m gen vosotros, l ap tèmine an abais. Lè m gen ustedes, l ap tèmine an aban. Lè m genyen ellos o ellas, l ap tèmine an aban. Por ejemplo, si m gen el mismo verbo que tomamos como ejemplo, menm vèb ki nou te pran kòm egzanp lan, nou ta vle konjige l kounye a a lenpafè, m ap di sèlman yo caminaba, tú caminabas, él caminaba, ellos caminaban, nosotros caminábamos, ustedes caminaban o usted caminaba. María caminaba todos los días. Josué caminaba al lado de mi escuela. Ou menm lakay ou, w ap pratike sa 10, 15, 20 fraz, epi w ap fè m konnen nan yon kòmantè kijan w aprann espanyòl trè fasil.